Yo, m pa di w men paspò m nan pèdi baz. Paspò m nan pèdi men. Sa w di m la? Wi, wi. E byen mete l. Sa w gen pitit mwen? Peyi pa bon, vin chita, vin chita. Sa w gen? Non, pa gen chita, fò w vin avè m. Sa w gen? Sa ton sove a nou prale, papa. Hein? Sa ton sove a. Sa ton sove genyen? Ton sove pran Djonèl, de la. Kisa? Mache pot paspò a ban mwen. Epi pa bouje non. Oh, ok. An e sa w fè yoyo? Ah, wè, men wè paspò a? Sa m di w. Jan m plede pou ou. Papa, ou wè si w pa t trase plan sa, m pa t ap kwè. Ah, m pa t di w, m pa t di w daprè lè vre paspò a vin la jodi a? M pa t di w sa? Hein? M pa t di w sa? Sa w gen w ap sote a? Sa w gen w ap sote a? Ey, ey, ou wè. Pa benyen tou yo. Non, m ap touye misye kanmenm. Ou wè pil, ou wè pèl a pikwa a? Kote w wè l la, n ap tou antere misye. Pa gen moun k ap konnen. M ap fè w kite sa pou jiskaske lemond è mond antye. M reflechi yon lòt jan la. Daprè vizyon m yè swa, paspò a ap antre la jodi a. Bon, m gen yon plan. Pral fè midi la, paspò a gen pou l antre. Bon, m ap kache a tout zam mwen, epi m ap fè kanje kache dèyè m. Mwen sove lanmou nèg mwen wè nèg Leyogàn. Ke m mande Bondye m al nan twalèt m siye mouda m a 5 sizo. Fòk sa pa ka pa antre jodi a la. Kanje! Kanje! Papa! Vin ba l ou. Gadon nasyon e pèp ayisyen mesye. Menm bouch ou pa byen pa brase. Tèt la boule men sa fè ti demwazèl la te di se yon aloufò e tout kote ou pase manje wi. E pa talè a la ou te gentan manje 13 mango? Kounye a la pou mango pran sik nan bouch ou ankò? Mesye o! Ou konn. M pa gen move vant. Si m te kòmsi konn gen dyare, m pa. Ou pa gen move vant, se pa fè yon grenn mango pa ka ret nan lakou a la, se yon etranje ta vin la pou ta wè yon peyizan, yo vin ta sove lanmou, m ba yon grenn mango. Bon. Bon, rat, rat. Kite sa, kite bagay sa pa enpòtan. Met mango nan fal ou gason. Paske si w pa manje, ou p ap ka kanpe. Bon! M gen yon plan. Ou gen yon plan sou telefòn ou an? E sou telefòn wi. E sou telefòn wi. Te kwè w pa t konn bagay plan papa. Ki jan w fè konn fè plan kounye a? M gen plan sou paspò a. A midi la paspò a ap antre. Sou paspò a? Wi. Paske m panse yon lòt ou ta pral fè. Vwayaj ou prè la. Tikè gentan achte, rezèvasyon gentan fèt. Paspò a la a midi. Moun ki pran paspò a la, l ap parèt la a midi jodi a. Kòman sa? Kòman sa? Ebyen, m pral fè yon plan avè w. M pa t ap foure w nan dosye paspò ankò non. Paske ou genlè se moun ki manje pèt pèt mayi. Tèlman w pale a dyòl ou. M ta swete lè w al nan peyi Ozetazini, Ozetazini a tou prè Gwadloup. Tou prè Gwadloup li ye. M pa konnen, m pa ka di w. A ben menm zòn yo, Etazini avèk Gwadloup. E genlè menm zòn nan wi. E tou prè, e fann nan kòn nan tonbe nan bannann nan. Bon. Sa k fè m foure w ladan l, se paske ou ka aprann lè granmoun pale w fò w tande. Paske m te di w konsa, pa janm pale bay dosye paspò sa pou jiskaske w kite Ayiti. Daprè sa m konnen, w al pale, bouch ou pale. Ou te di m konsa pou pa manje kalalou, depi lè a, m pa kout kalalou la. E pa meprize a m bay, lè m gen kalalou m bay kout bouyi a patat mwen lòt bò a. Ou wè m janm ba w manje kalalou paske m konn lestomak ou glise. Bon, m pral fè w wè prèv. W ap korije pou jiskaske w antre anba tè a. Pou aprann fè tèt ou konfyans sèlman. M pral fè w wè kiyès ki pral vin a paspò a la. Ah, mwen m pa pral ka gangan non. Non, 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 nan lakou a la m ap rete. Nan lakou a, mwen tout afè m gentan regle deja. M ap kache, m ap brake zam mwen, m ap fè w kache 2 mwa aprè moun k ap vin a paspò a. Ou tande sa m di w? M pral wè moun k ap vin a paspò a. Ou mèt kòmanse fè kè w kontan, tout bagay. Ou te voye rad pou ale a nan près? Ok. Ou tande sa m di w? Bon, pou m ka plis bagay, pase m kòmanse envite kèk grenn moun. M pa ka gen pitit gason m, sèl pitit gason m k ap soti, pou m pa ta koule 2 boutèy kola. Ou konprann sa m di w? Pou m pa ta koule 2 boutèy kola. Ou pa t kòmanse fè w santi w. De mwen m p ap ban m manti non. M pral bwè gwo kola pou kò m. Ki bò w pral bwè gwo kola? Ou konn Ozetazini menm jan a isi? Kote w ap gen fal pou bwè kola, yon aloufa sa, ou pral abite, ou pral rebite manje wi. Mwen menm. Ou ba yo le chicken nan. Ba yo le chicken nan. Men papa, ou pa wè janm di m, kiyès k ap vin a paspò sa menm? Lè moun nan vini wa wè. Wa de nan wè w ap wè. A de nawè w, w ap wè. Ki plan? Ou te di w ap trase yon plan. A ben plan m ap trase a, m ap kache. Sa k pase? Ankò? Mwen poze men. Monchè, depi lè m wè tou dènyeman an la, m pa wè w menm non. Poze monchè, depi lè w te sot lakay la. Ou konnen nèg pa ka mache sèlman gen ti aktivite pou m regle monchè. Ah, ok. Bon, kounye la, kòman papa w ye menm? Ah, papa m la. Jan pitit, e pa mwen se bèl w ap bèl. Bèl bèl sa ou menm, e. Ou sonje matant mwen an ki te al anba lavil tann dat la? Li resi vini pitit kounye a li wè ti kout peny lan, m wè l vin ak yon gwo bagay. Li gad videyo sou telefòn. Kounye a la ou menm, li penyen ti tèt mwen, mwen menm li di fò m bèl, kounye a l pote de twa ti rad mwen pitit. Ou konnen zanmi m ou ye, m p ap ka kite pou M kite de bèl ti rad pou madanm. Men mèsi madanm, Oh, ou konnen m pa t fò rele sou kò w. Oh, e lè l ale pitit, ou kòman ap tounen. Non men lè l ale, ou ka toujou rele sou kò w. Ah, granmoun sa bay pwoblèm wi pitit. Tout jounen se benyen, benyen jèn fi benyen. Granmoun sa la fè moun benyen wi. Nan bouk la l achte wi, depi n leve n fè twalèt nou e jis pita n la pou n benyen mwen m pa kapab. Oh, granmoun sa menm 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 menm. Oh, oh, e lè w te. Ap fini avè m. Mezanmi. E lè w te avè nou konnen sistèm benyen an nou pa aplike l. Epi tou annik al lavil la. Ay kite granmoun nan. Kounye la vye sò la menm. Ou pa men wap gonye nan kay la. A pa m chita lakay li non frè. Pye l genlè poudre. A pa m chita lakay. Monchè. Men pandan nap pale. Men. Ou menm m pa konprann ou menm. Dat papa m voye w la kote w te ye? Nou pa konn men e ti dwèt pye nou tout la ret la menm menm. Ki pwoblèm? Ou gon pwoblèm avè m ou menm? M gon pwoblèm avè w, kòman m gon pwoblèm Gen moun frè m pa byen fouye bouch a nan pa tonnè boule m pa byen nan pale avè w menm. Kòman sa? E pa gason w ye menm? E gason w ye? Oh, ou menm w ap di moun gason, gason tou. Hey, Guy, aprè m fè papa mi te fout yon baton. Sa w di m la? Sa al di w, al di w, li te fè mal avèk sa. Li te Oh, oh, pou mawozo. M pa konn kote l ap soti a papa l. Li wè m. Oh, papa, men tifi k ap koze avè m nan. Li konnen papa l s on gwo gonm menm jan avè l. Avè m pa t la, mesye. Kote, kot sa l ap pral ak tifi sa menm? Kot sa l ap pral avèk? Kite m esplike kòman yo koupe bouda w a baton. Pou mawozo. Ban m yon bagay. Se pou sa baz, m pa bezwen non. M pa, m pa janm bezwen baz. Oh, oh, m bezwen tou mwen menm. E nan pa w prale, yo pa bay manje nan. Premyeman Jojo, li chich baz. Li, m pa visye non baz. Ou gentan konnen m pa visye. Men kòman w fè di l chich? Kijan w fè wè? W ap pran pou li. W ap pran pou li. E se li manje. E nan pa w prale lè w fè manje, li pa manje, yo pral ba w tout sa. Wi, e nan pen m prale menm. Mwen menm m gentan pa bezwen w ankò. Nan pen m prale. Li pa bezwen w, ou pa bezwen l. Mwen sa te di la, e pawòl baton. Si m te la, tè m la boule. Koupe, yo koupe mouda l. Mwen te koupe. Prese m prese m pa gentan pase dèyè w pou al chèche bagay la. Kòman m pa ka kite papa m ap bat mwen? Gason e, gason e. Bon m pa bezwen fanm ou di sa menm. Ou pa bezwen fanm, m bezwen w ankò mwen menm. Menm mwen ki te renmen w m pa bezwen w ankò. Sa l pral bezwen la, e gwo jip li pral mete. Mwen pou m ta, m ta resi gon fanm baz, fanm ta gon kay manje baz. E sa m konnen. Ou konnen ou fèk di ou pa visye. Gade m kisa baz, gade m kisa. Ja, ja. Fò m ta leve, fò m ta dòmi sou manje pou m leve sou manje baz. Sèl konsa. De visye. Kòman e ye? Mwen menm ki visye. Yo, yo, e pa pran sa vre. Pa visye non. M gentan konnen w pa mwen m prale papa m te dwe papa m ki voye m baz m prale. Medam sa yo baz m pa ka wè yo baz. Yo menm ki pou ale menm menm sa w la baz m preske pa alèz avè w menm. Wè a tifi sa w ap mache. Sa m gen enben l ap gate w baz ou deja chich ou de w ap menm jan avè l. E moun visye ou toujou wè moun chich. Yo mwen m pa prete non baz. Yo m pa di w m pa di w menm paspò m nan pèdi baz. Paspò m nan pèdi menm. Sa w di m la? Wi menm. M ale menm m pap ka rete non menm. N a gentan pale plis sou sa tande. Ou te gen paspò tou? On towo bèf papa m te vann li baz li fè paspò. Ou tande paspò, ou te ap di si te gen paspò. Ou tande paspò. Wi, li te gen paspò, wi. Wi. Wè lè m te di Ton Sove konn lajan nan pase mal la, alò Ton Sove al vann bèf, li fè paspò pou ou, li pran pou l boule ou pati pou nou tande nan fè ou prale. Ale frè m. Sa sa gade w. Sa ka pral nan pèl, kite l al nan pèl. Ou te dwe ale deja. Wè m renmen ou pa vle wè a baz. M gen pou m ap dòmi sou manje pou m ap leve sou manje tande. Yo ta fon lòt reve rèv manje w ap. W ap konnen. Yo yo m ale wi. M pral achte bagay yo pou papa m wi. Ou fè m sezi wi. Paspò a pèdi. N ap gen tan pale plis sou sa tande. Se Ah, konsa la mesye, pou sove lanmou, e mon konpè m li ye pou l pa ban m gwòsè kout trèt sa. Kounya la, ta pral voye ti nèg li a pati la. Ti nèg li a t ap pati, kounya la, Jojo ki gwo jèn gason, li gon ti egare k ap mache kriye pou manje kay tout moun. Tout ti zanmi l nèt konn defo l. Hein! Gade lòt jou la, anba a la, m wè ti zanmi Giyou a. Gon nèg ki di m e pa de dega l ap manke l non pou manje wi. Sove lanmou fache, sove lanmou bat li. L ap pran yon sève kò l. Men tonnè boule m devan pa m, e tande la tande pawòl pati. Kanmenm, tande la tande l. Kounye a la, l pral gen nenpòt 50 jaden. Mwen, m ap rete avèk twa ti moso tè m gen ansèt mwen. Kounye a la, l pral konnen li grando nan zòn nan. Li p ap kapab. Sa vre, tonnè boule menm anpil. Mande Bondye m pa wè lè jounen. Ou, papa, gad gen la. E mwen, w ap pale pou kò w. De ou m ap pale la. M ap pale la paske sa fè m mal anpil. M pa ba w manti. Bay sove lanmou an. E li k ap kraze tèt mwen la. Li ban m pwoblèm tou. Depi lè m vin fè travay la m fè a. E depi m dòmi e sove lanmou mwen devan. Ak tout ti nèg li a. Vann dezam sot kwaze avèk Cangé. Li di, ah, ou wè Cangé? Wi, m tande l di m paspò l te ti bagay sa ye. Li di, li menm a papa l, yo pral sòti. Bon, m pa konnen si e 2 jou oubyen 1 jou y ap fè deyò, bagay sa yo. Bon, ben, si, alè, si yo pral pati, bon bagay yo ka fèt. Misye se nèg ki renmen pale bouch li cho, se kalalou manje. Ou konprann? Se sou maten bouse. Ou konnen kot papa l vivan, radòtè. Kounye a, men sa w ap fè, veye l pandan l ap sòti konsa. Oubyen depi ou konn kilè y ap sòti a kilè, ba yo yon 15, 20 minit pou yo vire. Ou menm chache yon jan pita ou mete paspò anndan pou yo. Men, m te di w fò w mete l kote pou yo wè l. Wi. W ap mete l kote pou yo wè l. Depi yo wè l senpman, w ap fè pridan pou yo pa kenbe w tou. Ou konnen sa e bagay ki gen lanmò ladan l, li danje. Ou tande? Antre anndan kay yon moun, al pran pyès. Enpòtan wi. Sitou bagay pati. Ou tande sa m di w? Ou konnen bagay pati pa yon jwèt. Depi w tande moun nan e pati l ap pati, li trè pridan. E l pouse grif kwè malfini. Ou tande sa m di w? Pita, fè kou w konnen. Pita, al met paspò a la. Mete paspò a kote pou l jwenn li. Depi l fin jwenn paspò a kounye a, jan m te di w la, depi yo gade ladan l senpman, yo wè ladan l ni moun isi a, ni yo menm, tout bagay fini. Kounye a la, e nou k pral grandon. Ou tande? Moun sa pa gen anyen, yo pa gen anyen y ap fè kòm pwofi ankò. Mwen menm, lò m pa di l. Jan w di a, e konsa m ap fè l. Jan w wè m di w la. La, m pral file manchèt mwen la, m gen pou m al nan jaden la. M pral file manchèt mwen. A si m gen yon valè kabrit k ap ban m pwoblèm, donk mwen wè pou m gen anba a, m pral veye. M pral veye depi m pran yo, yo kadav. Wi, yo kadav. Chonje paspò. Chonje met paspò a la. Enben pa gen pwoblèm. Si w pa met paspò a la, yon erè l ap ye pandan yo pa la, e lè a pou tou pwofite. Ou tande sa m di w? M di w fè pridan tou wi. Ou tande? Wi, m tande. Ok. Dakò. Ou pa di menn paspò m nan pèdi baz. Paspò m nan pèdi menn. Sa w di m la? Wi menn. Kèt! M p ap kouri di ke se paspò Cangé a non. Men kòm papa m di pita pou Jeneral mete paspò a la, m ap swiv misye pou m wè ki pwòl paspò sa l t ap pale a papa m nan. Mesye jan w di a wi papa. Wi, ap regle tout bagay. Al fè tout bagay paspò wi. Wi, a vle di dat ou di m ou deplase la, ou kite m rive la anvan w? Vini, vini bò isit. Wi, wi menm. Pase m pa konprann anyen menm. Kite m pale avè l. Tifi pa konn mache konsa. Se pa kounya non. M voye w pou mwen, w pa janm retounen. Alò, w plis renmen zanmi pase m. E mwen k voye w, m ap tann ou. Ou pa menm konnen si m pa gon lòt bagay m ap ba w fè pou mwen. W ale w pa janm tounen. E pa sa non papa. Se dja m kwaze avè l nan wout lan, epi l t ap esplike m yon bagay. Li t ap esplike w yon bagay, kounye a dja ap fòse w tounen nan mennaj? Non, pa bagay mennaj, de pawòl de Cangé. Li te fè kon sove pat Cangé. E pa bagay mennaj. Epi m te tou wè dja. Bon, tripotay ou menm avèk dja sa. E ou menm? Ah, mwen menm, m pa nan timoun ki nan yo di non. Talè w a tande, yo mennen w anba a, nèg sa, kazèk sa pa nan sa moun, talè w tande e devan l al devan yo anba kou l, e nan manyen l al fè m depanse yon kòb. Depi nan nan tripotay yo prale, m prèske kraze zanmi sa. Se pa bagay tripotay paske e te devan Cangé l t ap di sa. Devan Djonèl tou, Djonèl te la. Mwen menm la, se te menm madanm. Ou pa t la? Ah men pa gen pwoblèm. Dakò. E al fè sa w gen pou fè. M ta fè yon ti pale a Djonèl la. Enben ok. E kounye a w parèt la? Wi. Ah ben ok. Ale depoudre. Ale la. M la avan pye pa poudre tou. Ah men ou te gentan ou te ah men Djonèl, ou te gentan tande kisa m ap pale avè w la? M pa wè lè l rive sou mwen la non. Jan mwen la pa twòp laj, se sa n ap di a la, mete m nan lari. Jan nou pale avèk gason mwen, e pita, degaje w, al depoze l. Ou tande? Al depoze l. Ok. Ok. Fò m wè kot Djonèl pral met paspò sa jodi a fò m wè. Fò m wè si kenbe m bay granmoun nan pa gon bagay yo kache pede pale. Ou konn plan m genyen an? M ap voye w al kot Jojo. W ap di Jojo konsa, mwen avè w ap sòti. E n ap sòti, nou p ap antre. Nou p ap antre. Ou tande sa m di w? M pa tande non. Ou prale kot Jonèl, Jonèl. W ap di l konsa, mwen avè w n ap pati men n pa konn kilè n ap vini. M pa di w non, m pa di w non, malgre a bolo, w pa konn bal, ou pa konn fè bèl non gason. Se nan peyi Dayiti w ye wi. M ale m pral jwenn. Ale, tande. Bon, ok. Pa gen pwoblèm. Sa w fè la? Aah! M pa t di w? Mwen m granmoun lakay mwen, men paspò a, tande. Men paspò a. Ou wè? Ou tande, ou wè, ou wè sa m ap di w la? Pwason fè dlo konn fè se dlo ak tè. Men jounen jodi a, ki moun ki trayi w la? Nan men kiyès paspò a ye la? M pa t di w paspò a, mwen m granmoun lakay mwen. Jojo, e sa w fè m? M pa t di w sa? Papa m di m sa, m M pa t di w sa? E pa bouje non! Ne bouge plus! Ok? Si ti bouch isi a dead! You are ok? Ah, m pa t di w sa? Mwen taktik militè mwen menm. Mwen, lè m ap di w sa, mwen m se yon ansyen moun mwen ye. Mwen, m gen de mangre m, mwen tout bagay. M pa t di w paspò a t ap vini? Kòman sa w fè, Jojo? Kòman paspò a fè nan men misye la, mesye? Li pa di m te di m paspò a pèdi menm. De ja jwenn li, paspò a, paspò sa, sa m vann, m vann de towo bèf mwen pou m achte l la, pou misye, pou jwenn paspò a. Paspò a te pèdi, kounya m jwenn li deyò. Ah, ou jwenn li deyò a? Ou pran l pou nou? Wi. Ebyen, ba l pote, pote l vini. Mèt pote l vini. An e sa w fè Jojo? Ah wè, men wè paspò a? Sa m di w? Jan m plede pou ou, papa ou wè si w pa t trase plan sa, m pa t ap kwè. Ah m pa t di w, m pa t di w daprè lè m wè paspò a vin la jodi a? M pa t di w sa? Hein? M pa t di w sa? Sa w gen w ap sote a? Sa w gen w ap sote a? Ou pa benyen touye w? Non, m ap touye misye kanmenm. Ou wè pil, ou wè pèl a pikwa a? Kote w wè l la? N ap tou antere misye. Pa gen moun k ap konnen. M ap fè w kite sa. Pou jiskaske le mond è mond antye. Anmwey mezanmi fòm ale papa m ton sove ap touye Johnny jodi a. Non se paspò Cangé a Johnny te pran e te paspò Cangé a papa m te di Johnny al mete la fòm ale papa m. Bon kounya la, m fin byen met rad sou mwen la, se rezilta Jojo m ap tann. Pou m konnen èske tout bagay tonbe nòmal, èske l mete paspò a nan plas li, èske tou li byen mete l. Sa w gen pitit mwen? Peyi pa fè chita non. Non, pa gen chita, fò w vin avè m. Sa w gen? Katon sove a nou prale papa. Katon sove a. Sa ton sove gen? Ton sove pran Johnel de la. Kisa?